Chilling. Chilling, wi. Out. Comment ça va, les gars? Comment Relax, ça va? bro. Yeah, yeah, bro. Ça Fè va? yon shoot la. Vous voulez commencer par quoi, le documentaire? Bon, là, pour être franc avec toi, on aimerait commencer par expliquer le projet ki te monte Ayiti, nos différentes excursions et ce qu'on a réalisé de 2016 à nos jours et nos passages dans les différents départements et expliquer notre livre La richesse dans la pauvreté et de manière visuelle avec toi. Tu penses quoi, Jules? Ben oui, mais là, sauf que là, on s'amuse, on est à Jean Rabel. Allez, on va faire un petit tour. Chasser out, chasser, matérialiser. Dès que tu penses quelque chose, tu pars le conquérir. À l'université, on passait des heures à analyser, à débattre sur la situation sociopolitique du pays. Dans ce contexte, on a mis sur pied l'organisation Chaser Out pour pouvoir matérialiser cette idée-là. Ki te montre Ayiti, l'un des projets de l'équipe Chaser Out. On voulait offrir un autre type de loisir aux jeunes. Donc, on a pensé à ce projet pour faire des différentes excursions partout à travers le pays. Ce projet a commencé plus précisément en 2016 avec une excursion à Fort-Jacques. Fort-Jacques qui est un côté très, très important pour les Haïtiens avec une grande historicité. Donc, on voulait partager avec les jeunes des moments historiques et des moments aussi de folie où l'on pouvait s'amuser dans cet espace. À travers ce projet à Fort-Jacques, où l'on avait commencé en 2016, on avait une vingtaine de participants pour lancer l'idée. Ensuite, on avait continué au Ranch Le Moncel, 3 mois plus tard, où l'on pouvait remarquer la progression. Les gens comprenaient le projet, ils voulaient y participer. On avait une centaine de participants, comme on peut voir. Là maintenant, nous avons Pierre Jeff et Williamson Saint-Cyl, deux jeunes entrepreneurs qui sont actuellement en Bulgarie, ont à maintes reprises participé à nos différentes excursions. Ils vont nous partager leurs différentes expériences. Pierre Jeff, originaire de la Grand'Anse, va nous parler de cette province où il a grandi. Mwen pèsonèlman, eksperyans mwen avèk Chaser Out ki te montre Ayiti, m toujou konsidere sa kòm des eksperyans ki vrèman inik, kòm des eksperyans ki vrèman inoubliyab. E sesi, si m ap pran sou de fasèt, yon fasèt de kolaborasyon, kote ke bon, mwen pèsonèlman, mwen kolabore ansanm avèk mesye yo sou plizyè pwojè d'excursion e egalman sou de pwojè kote ke finalite an se mete limyè sou Ayiti, mete limyè sou richès ke peyi an genyen, mete limyè sou potansyalite ke peyi an genyen, mete limyè tou sou pwen negatif ke peyi an genyen, e pwen negatif yo vrèman yo anpil, nan yon sousi pou nou sansibilize des Ayisyen k ap viv ann Ayiti menm, des Ayisyen k ap viv à l'étranger, egalman nan yon sousi pou n kreye yon prise de conscience collective. E twazyèm aks m kapab di kolaborasyon sa yo toujou pote se ensite jèn yo a enplike yo atravè dè aksyon ki kapab gen dè enpak vrèman pozitif pou peyi an, pou ede peyi an sòti nan sitiyasyon makab sa a ke li twouve l jounen jodi a, malgre tout richès ke Ayiti genyen. E dezyèm fasèt lan, se yon fasèt de patisipan a diferant aktivite sa yo. Paske menm se te toujou plezi m sa pou m te dekouvri peyi an, e lè Chaser Art vini avèk konsèp Kite m montre w Ayiti, m pa t janm ezite yon fwa pou m te patisipe nan diferant sòti sa yo. Swa pou n ale Jakmèl, swa pou n ale Ench, swa pou n ale Okap, swa pou n ale tou nan kèlke kote nan Pòtoprens lan la tou ki gen de fòt pòte istorik e kiltirèl. Se te toujou yon plezi pou mwen, pou mwen non sèlman antre an kontak avèk de jèn, avèk de mwen jèn, avèk de moun tou ki aje, nan yon anbyans fratènèl, pou mwen konn peyi an, pou mwen gen yon sètèn ide de peyi an, paske m konsidere sa tankou se yon devwa sivik ke tout Ayisyen ta sipoze konn peyi an, konn istwa peyi an, konn kilti peyi an, e konn gastwonomi peyi an, konn teritwa peyi an tou. Donk sa m panse li ta sipoze yon bagay ki antre nan sivism nou. E diferan eksperyans sa yo fòje sensèman yon atachman ke menm m gen avèk tèwa sa. E menm antanke jèn, pou m wè kijan m kapab kontribye yon fason yon lòt pou m ede nan yon aks byen presi a pèmèt a de Ayisyen ou a pèmèt a peyi an pran yon lòt direksyon nan yon sans. Sòti sa yo, sòti ki pi make m, se yon sòti ke nou te fè Jeremi. E bon, m pa konnen se paske mwen orijinè de vil lan, men m te konsidere eksperyans sa a kòm yon eksperyans ki inik e memorab, kote ke bon, menm avèk staff Chaser an, nou t ale Jeremi. Byen si ke sòti sa a te fèt sou de aspè, yon aspè tou pou n te fè yon etid avèk de kolaborasyon avèk de kiltivatè nan Jeremi, nan kad yon pwojè ki rele Lam Vèta, ke m panse nou tout kapab wè travay ke n ap fè, moute sou Instagram, sou Facebook, tape Lam Vèta, n ap kapab gade diferan travay ke n ap fè e pwodui tou ke n ap eseye fasone. E dezyèm aks lan tou, se te yon aks de tourism. Al gade kisa ke Jeremi gen an tèm de potansyalite ke nou kapab vann a non sèlman a dè Ayisyen dabò, paske gen Ayisyen k ap viv ann Ayiti la ki pa konn Jeremi. Donk, premyèman, montre yo, montre Ayisyen k ap viv Ayiti, montre Ayisyen k ap viv aletranje kisa ki Jeremi an, kisa ki depatman Grandans lan. Egalman tou, montre etranje tou, vwala, men kisa ke depatman Grandans, men kisa Jeremi genyen an tèm de potansyalite touristik, an tèm de richès. E atravè vizit sa, m te gen chans ale Pestel. Donk, Pestel, m panse ke se yon vil ki kadre avèk ekotourism. E kisa k manke se enfrastrikti, men gen lanmè, gen il, il Kayimit, gen gwòt, gen fò. Donk, tout kondisyon yo reyini, se sèlman enfrastrikti, envestisman ki manke de fason pou vrèman Pestel, sa se youn nan vil ke m pran. Pestel kapab yon destinasyon ekotouris vrèman kapital pou depatman Grandans lan, pou peyi a. Answit, si n ap pran vil Jeremi an, deja lè w ap antre nan vil lan, gen yon vi panoramik ki bay sou lanmè a, sa se yon bagay ki ekstra. Bon, menm si menm pèsonèlman, m toujou ap deplore ke gen twòp ti kay bò lanmè a. Sa vle di, la ta sipoze se de espas, se de espas kote touris ka vini, kote yo jwenn de gwo restoran, kote ke yo jwenn de klèb, plizyè lòt bagay ki ka vrèman atire touris yo, ki ka atire lajan tou. Epi sa ki kapital lè w ap antre nan vil lan tou, se style de maison gingerbread ke ou kapab wè lè w ap antre nan vil la. Bon, menm si m panse ke li ta bon si ta gon ti amenajman ki fèt de mezon sa yo, paske m konsidere mezon sa yo kòm de patrimwàn. Se pa kraze yo ka bon, men pito se renove yo. Aprè, sa nou kapab dekouvri ankò nan vil Jeremi, se pa egzanp katedral Sen Lwi. Sen Lwi, m panse ke katedral sa a, li menm ankò se yon patrimwàn, paske li gen yon achitekti ki date de diznevyèm syèk. Donk, jan de patrimwàn sa yo, Leta oubyen de lòt moun tou ki nan sektè, ki nan sosyete sivil lan, dwe deplwaye dè zefò pou yo kapab prezève diferan patrimwàn yo. Epi vrèman sa ki te make nou pandan prezans nou nan vil lan, se te vrèman anbyans ki te genyen, anbyans noktirn yo, kote ke se vre ke lòt mesye yo pa moun Jeremi, men sensèman anbyans lan, jan yo te akeyi yo, se kòmsi m te bay nèg yo estati Jeremyen an. Ok. Aprè sa, gen plizyè lòt bagay ankò ke nou te arive dekouvri nan vil lan, tankou plaj Anse d'Azur. Donk, tout sa yo, se de potansyèl e ke w ap di tèt ou, waw, sa sèlman ta sipoze ka bay depatman an mwayen pou l fonksyone. Odela de sektè agrikòl la, ki se yon sektè, bon, nou tout konnen ke depatman Grandans lan depi dan le tan li konsidere kòm grenye peyi an. Donk, la ou gentan wè de aks ki vrèman preponderan, ki kapab ede non sèlman depatman an, men egalman ede peyi an. Tout bagay yo se yon kesyon de, bon, de dirijan, de volonte, de volonte politik, de bon politik piblik, de bon pwojè de devlopman, epi de asistans tou ki kapab bay avèk dè aktè loko pou yo kapab deplwaye plis defò pou yo mete dè pwojè de pli grann anvègi ki kapab gen dè enpak konsiderab sou rejyon sa yo. Notre deuxième excursion après celle de Fort Jacques, c'était à Hinche, plus précisément à Bassin Zim, où on avait 43 participants avec nous pour visiter le bassin. Faire une excursion, c'est vraiment du lourd, c'est tout un package. Il te faudra des vidéographes, des photographes, des graphistes, une compagnie de transport, un service traiteur. C'est tout un assemblage. Malheureusement, 2 ans après, on a dû s'arrêter à cause des problèmes de l'insécurité et surtout du kidnapping qui battait son plein dans la capitale et ses environs. Pour se relancer, on a écrit un livre intitulé La richesse dans la pauvreté, qui montre les deux réalités de ce pays-là. 2018 était vraiment une année difficile, nostalgique. On était parfois dépressif avec le pays lock, mais on s'est mis en branle pour travailler sur notre livre, La richesse dans la pauvreté. Et la couverture peut expliquer l'idée à travers ce livre. C'était une jeune fille au milieu d'une richesse qui est la citadelle et la pauvreté qui représente les bidonvilles. Donc, je pense que à travers cette couverture, on pouvait comprendre l'idée de ce livre. Après le temps d'arrêt, là maintenant nous sommes dans la commune de Jean Rabel, située dans le bas nord-ouest. Nous allons faire une petite pause pour vous montrer la beauté de cette commune-là, qui est souvent méprisée par grand nombre d'entre nous. Allez, Peniel, on va faire un petit tour à Jean Rabel. Kite-moi toi Haïti. Bonswa tout moun, m rele Christian Olivier e m se yon pilòt. Aktyèlman la m Jamayik. E m te gen chans patisipe avèk Kite m Montre w Ayiti. M te fè de twa ekskirsyon avè yo. M te monte Fò Aleksann kote m te gen opòtinite pou mwen pran de twa sèn pou mizik videyo mwen e No Regrets featuring J Perry, disponib tout kote. Antouka, pandan m ap swiv nèg yo sou Instagram nan menm, m wè nèg yo te vizite de twa bèl kote nan nòdwès peyi a, Pòdepè, Jan Rabèl, etc. Ki fè m anvi antre nan peyi a, li ban m nostalji man, li ban m anvi antre, li fè m anvi antre nan peyi a e m p ap bay nou manti, m pa ka tann peyi a relouvri pou m ka desann epi m tcheke nèg yo man, nèg yo e baz mwen, pou m ka tcheke yo, pou m ka fè tour sa avè yo. Antouka, big up Kite m montre w Ayiti, big up nèg yo, big up baz la man, e anpil love man. Kenbe la, kontinye bèl bèl travay n ap fè a. Williamson Saint-Il, originaire du Nord-Ouest, va nous exposer ses connaissances sur la sous-exploitation de son département natal. Mwen pa gen ase mo pou m dekri satisfaksyon m e fyète ke m twouve nan inisyativ ke Chaser pran pou l pèmèt anpil Ayisyen vizite de moniman e sit istorik e lòt espas ki atreyan a touris. E sa fè m plezi egalman, le fè ke mwen jwenn espas sa a pou m pale de eksperyans ke m fè ansanm avèk Chaser Art, kote ke m te patisipe nan ekskirsyon ke yo t ap fè. Se te nan de espas ke m te ale, ki se Le Moncel e Senmak. Sa ki te make m nan sòti sa yo, se ke mwen te fè remak te gen lyen sosyal ki te kreye, te genyen plezi, moun yo t ap enjoy yo, yo te santi yo nan po yo. E anplis tou, te gen aprantisaj tou. Aprantisaj la sòti kote ke gen moun ki fè konesans ansanm avèk espas la e yo aprann de espas la plis. E pou m rantre nan sijè prensipal la, ki se vizit ki te fèt nan Nòdwès, mwen santi m kontan e anplis tou, sa fè m, sa kite yon mank lakay mwen, lefè ke m pa t ka prezan ansanm avèk yo. E mwen wè ke yo te vizite Fon Zonbi, yo te vizite Lakoma, yo te vizite Jan Rabèl, yo te vizite Sitèn Remi, Platfòm e Bonbadopolis pou rive ale Mol Sen Nikola. Nan espas ke m te sot site avan yo, yo gen yon kouvèti vejetal ki vrèman atreyan. Kontrèman ansanm avèk sa moun konn ap di de Ba Nòdwès ki se yon espas dezètik, e chak espas sa yo ke m sot site a la, se yo chak gen kilti ke yo fè. Genyen ki fè mayi, genyen ki fè manyòk, genyen ki fè pwa kongo, e anpil lòt bagay ankò ke yo fè ke mwen menm mwen pap rive site nan videyo a. Avèk sa, ou jwenn gen zòn nan Ba Nòdwès lan ki gen yon istwa ki vrèman fasinan. Si w ap prezante Bonbadopolis, ki se yon komin ke gen anpil moun se nan videyo sa ou kapab fè konesans ansanm avèk komin sa, ki se youn nan pi ansyèn komin ki genyen nan peyi a. Se yon komin ke ki te la depi sou Jean Pierre Boyer, ki se te 35èm komin sou Jean Pierre Boyer. E non Bonbadopolis la se non yon etranje ki te abite espas la avèk notoryete l ki te vin fè ke yo vin atribye non espas sa a Bonbadopolis, ki se yon Alman. E pou m kite Bonbadopolis, m ap pase a Mol Sen Nikola, ki se yon owazi anndan yon dezè, kote ke li gen tout bagay ki te kapab atire touris, men malerezman, e li pa vrèman gon ankadreman ki fèt sou li pou rann plis kòb rantre. Li gon istwa ki vrèman fasinan, kote ke Espanyòl yo, se premye vil espanyòl ki te konstwi sou bout tè sa. E si m ap pale de Espanyòl, nou wè Christophe Colomb. Christophe Colomb ki te dekouvri tè sa e yo te chwazi pran espas sa pou yo te konstwi e katedral yo, pou yo te konstwi fò. Nou ka toujou tande ap pale de fò de la Nativité, la Poudrière, e anpil lòt espas ankò ki te vin konstwi pa ewo nou yo. E gen gwòt tou ki anba, ki se ki plis sou dezyèm seksyon Mawouj, E jan m ap di an, gen lòt espas tankou plaj ki fè bote Mol Sen Nikola, ki se plaj blanch. Si w ap pale de Mol Sen Nikola, ou pa ka pa pale de plaj li, ou pa ka pa pale de prèskil lan ki fè ke ou gen yon sansasyon ke prèskil lan detache de rès bout tè an. E se sa ki fè ke gen anpil etranje, depi yo vini nan Nòdwès, se Mol Sen Nikola ale. E gen envestisman etranje ki fèt, men ki pa vrèman wo pa rapò ansanm avèk sa ke nou menm n ap atann de touris ann Ayiti. Twist. Nous sommes dans le sud-est du pays, dans la ville de Jacmel. C'est une ville touristique riche en patrimoine. C'est une ville très accueillante, surtout connue pour son infrastructure, ses plages, sa créativité et son originalité pour les activités festives. Parmi les plus populaires, le carnaval de Jacmel. Toute une histoire à travers de l'art. Peinture, décoration, masque, danse, musique, rara, tout un package pour se divertir. Nous avions rencontré des jeunes et des personnalités importantes de la ville qui nous partagent leur histoire et ce que représente cette grande ville pour eux. Jodi an se yon plezi pou mwen pale nou de Jakmèl, de vil pa m ki wè m grandi. Ladann mwen fè tout premyè eksperyans mwen e mwen tounen vini lakay mwen paske m te twouve ke li te enpòtan pou mwen pataje sa mwen konnen avèk lòt moun. Jodi an mwen la pou m pale nou de Rue du Commerce, kòman li fè pote non Rue du Commerce, kisa li te ye atravè le tan. Fò m di nou ke Rue du Commerce se te la ke tout gran boutik yo te ye, kafe, sik, e avan se te la rue des Boucards, epi te gen yon seri de lòt gran veteran tou Jakmèl, an palan de la famille Macré, etc. Donk jodi an Rue du Commerce vin tounen yon ri pyetòn ke an 2014 sou rejim Martelly te ke yo te deside atravè yon plan ke yo te genyen pou yo te fè tout bò de mer lan tounen yon atraksyon touristik. Jounen jodi an nou jwenn Otèl Florida, nou jwenn Auberge e nou jwenn Kafe Koze. Se tout yon amalgam de antrepriz ki ofri des services de restauration, a savwa, pa egzanp, Otèl Florida ki la depi an 1888, e answit nou rejwenn avèk Kafe Koze ki se yon bistwo kote ke moun yo kapab vini pou yo travay, e answit Auberge du Vieux-Port ki se li menm yon espas atreyan ki ofri moun yo vrèman de magnifique vue sur mer e lè w ap gade sou rooftop lan. E lòt bagay ke mwen t ap renmen pataje avè nou se ke Rue du Commerce se tankou lè w pèdi tout kap ou. Pa egzanp, lè w gen yon jounen ki vrèman pa mache, tout bagay pa mache, ou retwouve w ladan l. Ou vini, ou mache, ou rankontre moun, ou pale. Toujou gen yon ti machann pistach deyò a e ki toujou ap eksplike nou kòman sa te ye lontan e kòman sa vini ye kounya. E nou toujou pataje eksperyans nou. E m panse se toujou yon bèl opòtinite pou mwen menm mwen retwouve m la. E m ka di tou an kèlke sòt tout vi nocturne Jakmèl li baze sou Rue du Commerce. After the earthquake, I was living in New York, and my wife and I, we decided it was about time that we return home, and we began to develop a 10-year plan to come back home. This is space you can have. You look at the picture on the wall here. This is the way it used to look. We built from the inside up, my wife being the architect, and me wanted to know exactly what I wanted to do. a sort of a boutique hotel in Jacmel to encourage the diaspora to come to Jacmel and visit their country and spend their money in their country and have a good time in their country. I had so many questions in my head, and people say, what you gonna do with water? What you gonna do with electricity? What you gonna do with this and that? As you know, in Haiti, any business you enterprise in Haiti, the entrepreneur is basically responsible for everything. You have to dispose of your own déchets, to use a French word. You have to produce your own electricity, because if you do have an account with EDH, you basically in for a big surprise, because EDH, as you all know, they ask you to pay them, and you actually pay for blackout, to use a Creole word. You know, you pay every month, you have to pay. If you don't pay, they penalize you by cutting it off. Then again, you have electricity, let's say, if you have electricity 8 hours a day in Jacmel from EDH, you do pretty well. I mean, most of the time, you don't have electricity at all. And how could a hotel survive, a restaurant survive, when you have to have refrigeration for the food that you prepare for the people in a restaurant? You have to have refrigeration for the beers in your bar. We have a reputation, byè avèk chemizèt in Jacmel, and this is us. Our prestige is a prestige with chemizèt. It's always a frost on the bottle. It's so cold. We also produce our own brand of ice cream, which is the talk of the town. People come from Port-au-Prince, I gotta tell you, to come and savor our ice cream. Now, the question you asked me earlier is, how do we get to think producing our own electricity? Knowing all that, how unreliable EDH is, how difficult it is to maintain a flow, constant flow of electricity for the hotel, for the restaurant, and for the bar, I decided at the onset, I'm going to have full independence in terms of electricity. I'm going to produce my own electricity by having solar panel and a backup generator with batteries to produce electricity for the hotel. It was very, very, very difficult because the investment, the original investment at the onset was pretty large, pretty, pretty large. I spent over, I'm talking about 6 years ago, over 70 grand, over $70,000 US dollars for the infrastructure, the wiring, the inverters, the batteries, and the solar panel, and the backup generator. It was a pretty hefty investment up front, but as it turned out, it paid off. Today, with the crisis, with the political juncture and all, with the crisis of lack of gasoline and diesel for the generator, and sometimes, very often, we are the only one with power, with light in Jacmel. I was telling my good friend earlier, sometimes if you would stand on top of Bellevue or La Montagne, you could easily pinpoint l'Auberge du Vieux-Port, for it's the only place with light, with electricity to light the front of the hotel, which we keep late all night. So much so that students throughout the town, throughout Jacmel, they would come to study and read at night in front of the hotel. I think by itself, it's an investment that paid off. If you have children come to be able to do their homework and study from the hotel, that's a good benefit. Here you go, young people with good imagination, what you are doing. I'm very proud of you to shed some light onto Jacmel, which is a very good thing for you to do. And I appreciate that from you, to sell Jacmel in a new light. We don't have only fatra and blackout. That's not all that we have. We have good stuff too in Jacmel. Jacmel is not called the cultural capital of Haiti for nothing. We do have a lot of good stuff to show. Our youngsters are beautiful young people, very imaginative. Where is Nerline? She's superb. Miss Nerline Lambert, she does a lot of events here, and I appreciate her. I support her, we support her, and we respect her. We love her to death. This is Nerline Lambert, my star. She's the executive of Nella Elegancia. Elegancia. Her name is Nella, her nom d'artiste, Nella. And her agency is Elegancia, which does, with plusieurs bouchées, de former, d'agrandir, de montrer plus de lumière sur les jeunes à Jacmel. She's brilliant, and I admire her, and she does things, big things, with no money. I mean, do you see that anywhere else? A young person like her, like the other day, a couple of weeks ago, she decided, I am going to clean Place publique de Jacmel. Place Publique de Jacmel. Place publique de Jacmel. I mean, who does that but Nerline? The energy that she puts up with the young members of her organization was unbelievable. Unbelievable. I'm so proud of her. That's why I say, Nerline, whatever you want, whatever you want to do here at my hotel, you are the boss. I'm here to serve you, madame. Merci. She's fantastic. Nous avions visité l'hôtel-restaurant Civadier à Jacmel, dans la zone de Civadier, qui est un espace qui attire l'attention de plus d'un. Une belle plage privée, de belles chambres avec vue sur mer, une grande piscine, salle de massage, etc. À travers quelques images, apprécions ce merveilleux moment. Anpil fwa, lè w ap pale avèk yon moun epi w di moun nan, a, m se moun Jakmèl. Moun nan di, a, e moun an pwovens ou ye. Ou pa, kote w sòti a pa gen non, ou pa moun kapital, eksetera. Men moun nan yo pa janm vle konprann ke nou ap viv nan yon peyi, kòm peyi an se 10 depatman, chak gen yon bagay ke yo ofri. E mwen parye ansanm avè w ke si yon moun vin Jakmèl, mwen menm mwen mennen l Jakmèl, epi li vin vizite Jakmèl, m garanti w ke se p ap menm bagay la, moun nan p ap gen menm vizyon ankò. Sa nou panse de andeyò, sa nou panse de vil pwovens, wi se yon vil pwovens li ye efektivman, se pa nesesèman sa jan nou wè l, tankou se yon vil ki san enfrastrikti, yon vil ki pa gen anyen, ki pa gen restoran, moun yo pa eklere. Okontrè, wè Jakmèl se la ke tout baz art lan li ye, kilti lan se nou menm, sa vle di jounen jodi an si w vin Jakmèl e ke n ap eksplike w sa ki pase Jakmèl, ou gen pou w sezi paske nou vrèman gen anpil pou nou ofri an matyè de kilti et d'art. Mwen grandi nan yon anviwònman, manman m, papa m, se te de atis atizan. Epi, donk, m grandi natirèlman nan anviwònman sa a. M te patisipe menm nan afè kanaval la. Men, de tout fason, se pou m di ke se atizan Jakmèl yo ki fè kanaval la. Bon, m travay avèk yo, e donk m konnen yo byen, se zanmi mwen. Men, se pou di w ke si pa t gen atizan yo, pa t ap gen kanaval Jakmèl. Men bon, dènye kanaval ki sot fèt la, m te vrèman, e peryòd yo te difisil, politikman e otre, men m te vrèman kontan travay atizan yo. Se atizan yo ki kenbe bagay la. Malgre yo maltrete yo, fò m di sa pou yo tou. Yo pa peye yo kòm il fo. Yo, se sa tou nan sosyete n nan. Atis lan, atizan an, yo pa twò respekte non, yo pa twò pran pou anyen pase sa. Yon atis fèt, yon atis mouri. Nou pa janm wè sa. Kesyon w poze a trè enpòtan paske twa ka penti ayisyen an ale l kite peyi a. Donk, jèn pent ayisyen, jèn atis ayisyen pa wè travay ansyen yo vrèman. Paske se touris, se moun konsa ki t achte yo an grann pati. Men, a yon sèten moman, moun ki kapab yo, ki gen mwayen yo, vin achte tablo tou. Donk, gon bagay. Men, nou manke dè espas piblik, tankou dè mize, ki pou ta montre, ki pou ta mete, pou donner à voir ce que atis yo, sa atis yo fè. Ou konprann? Jèn pent ayisyen yo pa vrèman wè travay ene yo, paske pa gen espas piblik kankou mize ki ofri yo sa, yon kote pou y al wè travay ene yo. Ou konprann? E se enpòtan, kwa. Otreman, se kòmsi m ta di w w ap ekri, men w p ap li. Tout anviwònman an, lanati, vejetasyon an, e m toutalè a m sot pale w de Kap Wouj ke m twouve yon lye eksepsyonèl ki rich an istwa kiltirèl sa a, kwa. M ap pale w de tonb yo ki yon achitekti ki enpresyonan, paske se yon achitekti ki, bon, ki jan l ye a, men ke moun yo vini avè l lan memwa yo, e ou wè de tonb, ou gen enpresyon ke se yon ti palè ki sot an Afrik li ye, swa an Etyopi, gen de fwa ou sanble li soti an Etyopi. M pale w de tonb ki genyen arkad arabo-mizilman nan, ki fè n konprann ke la côte ouest d'Afrique, sa vle di la côte de Guinée a te deja islamize lè trèt lan fèt. Enben, Jakmèl pa kote m pi renmen nan peyi a. Jakmèl se yon kote m chwazi rete, paske l bon pou mwen, m renmen espas la, men m renmen tout peyi a. E m renmen kilti peyi a, m renmen pèp ayisyen, m renmen viv an Ayiti. Paske m te ka al viv lòt kote. M wè twa ka moun ap kouri ale la, se dèyè sa yo genlè ye, fè nou kouri ale kite peyi a. Donk, si yo vle w kouri ale, se ke gon bagay ki bon ladan li. Pa egzanp, kanaval Jakmèl la, se yon kanaval ki trè koni, anfen, ki trè, kòman m ta di w, prize e enpòtan lan espas jewografik Dayiti a. E m di w ke se atizan yo, atis yo ki fè kanaval sa a. Donk, ou wè enpòtans l'art et l'artisanat. Men gon pati an atizana k ap disparèt tou, paske gen 20 an de sa ou plis, te gen omwen yon douzèn ou yon douzèn edmi d'òfèv sou twotwa Jakmèl yo k ap fè bijou, ou sinon k ap ranje bijou, de bagay konsa. Jodi a, m wè y ap disparèt. Gen mwens, bokou mwens. E fò di w ke nou pa janm gon Leta k ap fè pwomosyon pwodiksyon, ni atizanal, ni atistik, paske se moun yo bay okipe sa yo, se ti zanmi swa prezidan, swa minis entèl, swa bagay. Donk yo pa konn sa y ap okipe a vrèman. Donk nou pa gen anyen, pèsonn, nou pa gen pèsonn k ap defann nou. Vwala. Enben, vodou an, gon estetik vodou. E jis kounye a nou pa fin klè sou pa egzanp, vèvè yo. Bon, nou konn kapab petèt konprann orijin yo, men gon desen patikilye, gon langaj patikilye, gon konsepsyon de lestetik, gon filozofi de lestetik la. San pèp ayisyen pa konnen, se sa bagay y ap rele filozofi a wi, men li gon estetik pa l. Li gon estetik pa l, ni lan mizik la, ni lan penti a, ni lan pwezi a, ni lan literati a. Abstraksyon an se yon bagay ke yo vle entelektyalize, men si w tande rit tanbou nou yo, rit tanbou nou se bagay toutafè, toutafè abstrè. Ayisyen ap fè abstraksyon, men li pa gon eksplikasyon entelektyèl pou li. Paske lè l ap bat tanbou l, ou wè rit tanbou yo, se jan yo ka. E mwen menm, mwen konnen ke gon seri de djazman ki te konn, dans les années 60, 70, te konn vin ann Ayiti pou yo tande rit tanbou. Paske nou gon richès la tou. Sa fè m sonje Azò anpil, e paske se te vrèman yon gran mèt, e sosyete a pa janm ba l plas li vrèman. E sètènman, se pa Maji Gridi an ki vle di abstrak. Alò, nan tèt yon seri d Ayisyen, abstraksyon an se maji gridi li ye. Men, poukisa lè w wè yon penti abstrèt ki soti nan sèten peyi, ou rekonèt, pa egzanp, Kiben yo la, avèk de pent tankou Wilfredo Lam, de pent konsa, ki gon penti abstrèt, ou rekonèt yo ladan l. Nou menm tou, nou te gen de pent tankou Pinchinat, Télémaque, Jacques Gabriel, Roland Dorcély, Lucien Price, Gesner Armand. Nou te gon pakèt pent tou ki t ap fè de pwopozisyon. E ki enteresan, fò n rann omaj o pent Télémaque ki mouri lòt jou a Pari tou. Depuis que je suis à Jacmel, depuis que ma femme et moi sommes à Jacmel depuis 1980, nous avons vu l'évolution du carnaval de Jacmel. Qu'est-ce qu'il était au début et qu'est-ce qu'il est devenu graduellement à travers les années. Dans les années 80, il y avait beaucoup de joie de vivre. Les citoyens de Jacmel se mêlaient dans la foule, faisaient partie de la foule qui marchait, qui chantait, qui montait sur les chars, qui traversait les rues de Jacmel, qui envoyait les lucarnes en haut du char jusqu'à l'intérieur de la chambre à coucher des gens. C'était drôle. Et puis, graduellement, lorsque la télé nationale a décidé que le carnaval de Jacmel était important et que la date du carnaval était tellement importante qu'on ne pouvait pas la faire la même date que le carnaval de Port-au-Prince, ils ont décidé de faire le dimanche d'avant le carnaval de Jacmel et ils l'ont appelé le carnaval national. National, pas parce que c'est national Haïti, mais national à cause de TNH. C'était la télé nationale qui avait lancé le carnaval de Jacmel. À ce moment-là, le carnaval est arrivé dans un niveau un peu plus haut. On a commencé à construire des stands sur la grande rue. On a commencé à donner plus d'importance au jazz et les costumes ont été élaborés. Les costumes de carnaval, lorsque nous sommes arrivés au début, étaient très rudimentaires. Les plus élaborés des costumes qu'il y avait, c'était les Mathurins, les Zèle Mathurin. C'était les plus élaborés. Ensuite suivaient les Tigres. Le costume, le masque et les habits étaient rudimentaires, mais étaient impressionnants par la crinière du lion qui était faite en pitre. Et finalement, le troisième costume qui avait de l'importance, c'était le chat Oscar. Il n'y avait pas d'autres costumes. Peut-être de temps en temps dans les quartiers, on pouvait voir le juif errant, ou peut-être des étudiants qui bavardaient, buvaient un petit tafia au bord d'une rue, bavardaient vers quelques discussions politico-zen. Et puis, lorsque nous avons ouvert notre manufacture en 1985, nous avons commencé à dessiner des perroquets, des oiseaux, des toucans, des cacatoès. Dans les animaux mammifères, on avait des tigres, des guépards, des léopards, des zèbres et des girafes, des okapis, entre autres. Et ces animaux-là ont fait leur chemin de mon atelier à la contrefaçon et de la contrefaçon à la création de masques. Plus tard, on a commencé à voir dans la rue des masques zèbres, des masques girafes. Le masque des tigres a changé. Il est devenu plus réel. On voyait plus que c'était la tête d'un tigre ou la tête d'un guépard ou la tête d'un léopard avec les taches comme il faut. L'animal qui était fabriqué en papier mâché, qui était le masque de la bête qui avait la crinière, ressemblait vraiment au félin qu'il était. Nous n'avons pas beaucoup influencé le Charles Oscar, ni même le Zèle Mathurin, mais certainement le tigre a été complètement influencé par mes dessins. Éventuellement, il y a eu des masques, ils faisaient comme des sortes de cheminées, avec deux yeux en bas et en haut, on voyait les flamants roses, ou bien le tigre, ou bien le zèbre, ou bien la girafe. Éventuellement, il y a eu aussi des papillons. La déviation de Zèle Mathurin, le même système de battre zèle du Zèle Mathurin est devenu les oiseaux, les perroquets, le toucan et les papillons. C'est comme ça que graduellement, les dessins qui étaient dans les créations Moreau ont voyagé à travers les terres, l'espace, c'est-à-dire, pour devenir la variété super colorée du carnaval de Jacmel. Et je suis quand même très fier que de mon cahier de dessin, on a pu avoir un carnaval si élaboré, si unique, qu'il n'y a vraiment aucun carnaval dans la Caraïbe qui ressemble au carnaval de Jacmel, et ça, je suis fier, c'est grâce à mes dessins. Ayiti genyen ladan li plizyè pisin natirèl. Pami yo, nou jwenn Basen Ble. Basen Ble se yon pisin natirèl ki trè enpresyonan e li genyen ladan li 4 basen. Nou genyen basen Cheval ki mezire 9 pye de pwofondè, nou genyen basen Yès. Basen Yès la mezire 15 pye de pwofondè, nou genyen basen Palmis ki mezire 57 pye e nou genyen anfen basen Klè ki mezire 75 pye de pwofondè. Anfèt, basen Klè a se li menm ki pi fon pami yo tout la. E pou ou gen aksè ladan li, ou dwe atache w a yon kòd k ap pèmèt ou desann ladan, e kòd sa li mezire anviwon 10 mèt. Basen Ble se yon kote nou jwenn moun ki trè akeyan. Depi w vini, w ap jwenn moun ki pou gide w pou w kapab vizite espas la. Se yon kote tout moun ta dwe vizite. Moun Jakmèl, nou menm nou gen 2 plaj nou plis frekante. Se Remon Dèben, Lasalin. Remon Dèben, m vin wè gon tandans, moun Jakmèl plis kite l pou etranje. Lè nou gon etranje ki vin lakay nou, n al Remon Dèben avè l, n al manje pwason. Epi men Lasalin nan nou plis kite l pou nou menm menm. Dèfwa nou vini, nou desann, nou manje pwason. Men etranje a nou mennen l Raymond Desbains. Lasalin nan nou kite l pou li vin sanse vin prive pou nou menm moun Jakmèl. Hommage à Ousmane Touré, qui n'est plus des nôtres, depuis lors du passage du séisme du 14 août 2021. C'était un ami, un frère. Tu seras toujours dans nos cœurs. Bon, mwen menm mwen se Toussaint Lionel. Mwen se Toussaint Ricardo. Nou se pechè, anfèt, nou ka di sa, gras a Claudy konpayi pèch a Marigo, nou fyè pou nou di nou se pechè. Se pechè. Li rann Marigo vin youn nan kote pèch lan li menm se youn mèt di ki fè Marigo kenbe Marigo an vi. Ki kenbe Marigo an vi. Se pèch lan. Se pèch la ki kenbe Marigo. Se pò sa la, se li menm ki kenbe Marigo an vi. Paske yon moun ou bezwen yon bèl pwason, kèlkanswa sa w bezwen an la, se Marigo pou vin dèyè l. Li rann ke nou, jounen jodi a la, nou menm nou ka di, nou ka jwenn fasilite pou nou manje, pou nou bwè, gras ak domèn pèch lan. Marigo, se pèch lan, m mèt di, anfèt, ki kenbe nou. Se pèch la. E de pèch la nou viv. Se de sa nou viv. De sa nou viv la. Ou jwenn oma, lanbi, ou jwenn DCPA, oma, lanbi a e pou tremay. E DCPA se pou yon pwason ki rele ti masèl, dorad, atoum. Epi mè balawou tou. E gen yon lòt ti pwason ki rele bous, ou jwenn li anpil nan mwa jen an. Mwen menm, men sa m ap di, e nou vle pou ke Marigo pli gran. E anplis, nou genyen anpil, anpil, anpil pwason ki nan plaj lan epi tou sitou nan pò a, nou ta renmen petèt si gen de moun ki bezwen pwason, si gen de moun ki bezwen pwason yo mèt kontakte Marigo. Paske Marigo rantre tout pwason yon moun bezwen. Tout pwason yon moun bezwen, tout kalite pwason bezwen, ou ka vin chèche l, w ap jwenn li Marigo. Pito ou te bezwen pwason woz. Ou te bezwen woz. Ou bezwen woz. Ou bezwen blan. Blan. Ou bezwen babaren, ou bezwen oma. W ap jwenn pwason sa Marigo. Kalite pwason nèt. Pa ezite, kèlkeswa moun ki bezwen pwason, li ka vin dèyè Marigo, paske Marigo se sèl bagay, li pa janm manke sa. Au jour le jour, li toujou genyen. Pi gwo fyète nou gen de kominote an, se sa nou menm nou vann, tankou yanm, lam, bannann, nou gen nan kominote an, e rezon plis ki fè nou fyè de Nan Wose, se yon tèren ki vyèj, yon espas ki vyèj, e nou gen latanye tou, ke touris yo itilize anpil pou yo fè kay yo. Nou gen tout la an kantite, epi anplis tou w ap gade la, w ap wè nou gen pitimi, pwa kongo, kote ke tout moun ap kite zòn andeyò an pou ale Pòtoprens. Pandansetan tout pò pi chèch lan la. Nou gen pitimi an la, nou gen pwa kongo a la, nou gen yanm nan, nou gen lam nan, ki p ap koute nou dola pou n fè yo. Pou vin nan lokalite sa a, lè w ap soti vil Jakmèl, w ap pase kay Jakmèl, Ti Mouyay, Remon Dèben, pou rive Marigo, ou antre Peredo pou moute nan Wose. Nou gen Grand Rivyè Masak tou, ki se sitwonye, yon dlo ki bay anpil pwoblèm nan kominote a. Dlo sa a, lè ke l desann, li konn bay kiltivatè yo pwoblèm, kote ke yo pa ka desann avèk pwodui pou y al vann nan mache. Nou gen yon sipèmache anba a, yon gwo mache ki fèt chak madi, Peredo. Se sa an gwo mwen menm m kapab pale de nan Wose, e se sitou m fyè paske m se pitit Wose. Sa k pase à tous mes bèl Ayisyen. Ce vidéo est pour mon bon frère Silva et mon bon frère Jules. Ça fait une année maintenant que nous parlons parce que je voulais visiter Haïti. pour la première fois dans ma vie et malheureusement, ça n'a pas marché à cause du gaz et tous les problèmes qui se passent en Haïti. Et ça me fait triste, ça nous fait triste parce que il y a beaucoup d'Haïtiens qui sont pas en Haïti, qui veulent déménager et qui veulent visiter Haïti pour la première fois. Moi, j'ai choisi Jacmel comme mon endroit et je voulais visiter le Lakou New York, le Bassin Bleu, le Civadière, le Raymond des Bains et le Surf Tahiti parce que mon frère Silva toujours parle de ces spots. Il dit que c'est meilleur et qu'il dit que c'est très beau. Et ma famille a quitté Haïti en 1970 et personne est revenu. C'est maintenant deux générations de notre famille qui sont aux États-Unis et qui sont en Europe. Et il n'y a pas un jour où je peux pas sentir l'histoire d'Haïti. Je peux le sentir dans mon sang et je peux toujours, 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 il y a des rêves de moi revenir à Haïti. C'est dans mon cœur et c'est tout ce que je veux parce que je sais que c'est mes peuples et c'est notre histoire et il y a trop de choses en Haïti que nous pouvons faire meilleur. Et j'espère que je peux déménager et j'espère que je peux voyager en Haïti 2023 et j'espère que tout va être bien parce que l'union toujours fait la force. One love, peace. Yo te kòmanse avèk pwojè a nan lekòl la, nan inivèsite a, kote ke yo dispoze de bis e ke chak semèn oubyen chak fen mwa, gen yon kote ke nou pral konnen, yon kote ke ki an Ayiti, ki bèl, ke anpil moun pa konnen, ke nou pral dekouvri. Premye soti yo se te Limoncelli, yo fè Jakmèl. Se apati de yo tou, apati de sa nou fè, sa yo fè ki fè m konn tout kote sa yo, diferan chèf lye yo, nou fè Jakmèl, Basen Ble, Kay Jakmèl, Okay, nou fè Gonayiv, Jeremi, Okap, Lac de Péligre, et tant d'autres. Ok? Men sa mwen te vin baze m sou li an se te Okap la, paske se li ki te pi enpakte m. Okap la, lè yo t ap fè sòti sa, lè yo t ap òganize, mwen pa t la. Men an fonksyon de sa anpil moun di m, an fonksyon de sa jèn sa yo te vin di m lè yo te soti Okap, m di gèt, fò m fè yon jan pou m vizite Okap la. Paske yo di m ke Okap se yon vil ki chaje bèl plaj, se yon vil an menm tan gen kote ki pa kòmsi ki yon ti jan sal, men anndan sa tou gon vi nocturne, gen vi tout andeyò vil la, gen aktivite. E ke m te di, bon m ale, apati de eksperyans ke Chaser Art ki te moutre Ayiti fè, men menm, m ap aprann fè eksperyans lan pou kò m tou. Alò, mwen te al Okap, malgre difikilte, malgre bagay yo te yon ti jan di paske pa t gen gaz nan peryòd la, nou ale, nou 4 oubyen 5, e ke nou fè eksperyans lan. Tout sou wout lan n ap gade, nòmalman, anvan pou al Okap ou te konn fè pa mòn pli Bowo, men kounye a nou fè pa Mibalè, akoz de ensekirite, de wout ki pa bon. E ke lè nou rive Okap, nou te pase plizyè kote. Premye kote a, nou te fè yon desann kay yon zanmi nou, manman zanmi nou, nou fè kèlke jou, e ke nou te fè yon desann tou Satama Hotel. Se yon otèl ke yo pale de li anpil, e ke m te viv eksperyans lan, yo kouche nan otèl la, ou kouche sou kabann ou, w ap gade vue sur piscine, tout bagay, w ap gade falèz, w ap gade tout bagay anba, se te yon trè bèl eksperyans pou Okap la, manje yo te trè bon. Aprè sa, nou te di ok, nou pa ka nan nò la, Kap Ayisyen, pou nou pa konn de seri de kote. Paske imedyatman moun nan rive nan nò la, gen de kote ki se de kote senbolik, reprezantatif pou nò la, pou Okap, fò konnen. Premye kote nou t ale, se te sou plas Vètyè la. Nòmalman, plas Vètyè a, li senbolize anpil bagay. Dayè, Vètyè, nou konn kisa l ye deja, batay de Vètyè. Se batay sa a ki te mennen nou a endepandans nou. E apati de batay sa a tou, nou te konn ewo yo. yo grave memwa yo sou plas la, yo imòtalize moman an apati de plas la. Men pwoblèm mwen te genyen, se ke yo te ka fè plis avèk plas sa. Yo te ka amenaje l de tanzantan, fè moun pase, mete lòt bagay, lòt aktivite sou plas la pou moun plis vizite l. Men, li pa t vrèman konble atant mwen, men m pa t desi kanmenm. Paske m rive sou plas la, m wè ki jan yo byen fè estati yo. Dezyèm kote ke nou te ale, ki se Sitadèl la. Nòmalman, anpil moun panse ke Sitadèl la se nan vil la, Kap Ayisyen l ye. Mwen menm tou, lè m potko al Okap, m te toujou panse lè m rive Kap Ayisyen, m ap wè Sitadèl la byen fasil. Men non! Sa yo pa konnen, se ke Kap Ayisyen, li se nan awondisman pa l la, li gen de lòt komin ladan l. Alò, twa, ki se Kap Ayisyen, Lenbe, Katye Moren. Wi, Sitadèl la li menm, li nan awondisman Acul du Nord, ki gen ladan l Plèn di Nò, Acul du Nord epi Milo. Se Milo Sitadèl la ye. Lè nou te rive Milo, nou te, yo, nou te emèveye, paske Milo, w ap chèche yon branch bwa atè, w ap chèche yon pay atè, w pa ka jwenn li. Milo te bèl anpil. Wout yo fèt, pa gen kote ki kraze, tout bagay bèl. Eksperyans Sitadèl la se yon lòt bagay. Paske anvan ou pran Sitadèl, ou ale Palè San Sousi. Nou fè ti pakou la a pye, nou ale Palè San Sousi, gen yon moun ki resevwa nou, nou vizite kote yo, nou gade, nou wè kote pitit Petyon te konn dòmi, nou wè estati ke yo mete tou, oke. Yo di n ke se la Petyon te konn dòmi tou, gen yon chanm yo moutre nou ki se chanm pitit fi l li te ye. E ke lè nou fini nan Palè San Sousi, sa ka rive gen yon dezyèm parking anvan ou pran Sitadèl la, ou ka fè l a pye, konsa tou, ou ka fè l sou moto. Men nou menm nou te rive fè l sou moto paske nou te gen anpil pakou ke nou te gentan fè deja, te gen fatig. Men lè nou rive nan dezyèm parking nan, gen yon wout kote ke ni moto, ni machin pa ka fè l. Se swa w fè l sou cheval, oubyen ou fè l a pye. Men, nou menm ki te gason, te gen de gason, de fi. De gason yo pran wout la a pye, nou met fòs kouraj nou, nou di oke, n ap pran l a pye. Men medam yo te moute sou cheval, yo te bezwen fè eksperyans lan. Toutotan w ap monte, gen yon è fre ki ap degaje e ou santi w ap rapwoche w de Sitadèl la. Men bizarman, toutotan ou santi w ap rapwoche w, se toutotan y ap di w, a, ou poko prèt pou rive non, ann mache toujou. E se apati de la, se lè m rive nan Sitadèl la, m resi kwè bagay sa a. M ap di tèt mwen, kòman yo te fè pou yo te fabrike, pou yo te konstwi yon kay konsa, yon mèvèy konsa. Paske m ap gade wotè Sitadèl la, tout ekipman, jan boulèt yo ye, kanon, eksetera, kòman yo te fè pou yo pote l? Bon, kesyon sa a rete yon mistè pou mwen. Bon, gen plizyè anekdòt sou sa, tankou yo di chak tan sòlda yo te konn ap pote boulèt ak kanno sou mòn nan, depi youn tonbe, yo Pétion fè fizye. Aprè ke nou vin vizite Sitadèl la, nou te fè wout la a pye. Se te quelque chose de très difficile, men nou oblije kanmenm pou nou te ka viv eksperyans lan, ok, kontanple tout nati lan. E ke nou te di, ok, jodi an pou jou an sa te fini pou pwogram nan, nan demen, nou pral Labadi. Men nòmalman pou Labadi an, moun yo toujou ap konfonn Labadi plaj la avèk komin nan. Paske Labadi se yon komin li ye, anndan l nou jwenn diferan plaj yo. E gen de seri de plaj ke nou pa vrèman gen aksè avèk li, men nou t ale nan sa nou gen aksè yo, ki se Belly Beach, ki se Kagras, eksetera. Nou te fè tout wout lan sou moto, nou filme peyizaj lan, anpil pyebwa. Lè nou rive kote, kòmsi nan pwent Labadi an, nou pran yon ti kannòt, kannòt lan mennen w nan plaj ke w vle ale a. Se te yon bèl eksperyans, ou sou dlo a. Ok, kannòt lan mennen w la, ou rive sou plaj la. Lè w rive sou plaj la, ou achte manje, gen fruits de mer, pwason, oma, ou jwenn li non sèlman sou plaj la, men tout sou kote plaj la, rive jis lòt plaj yo, w ap jwenn moun k ap fè, ki tou prepare oma yo, pwason yo tou fè l pou ou. Yo peche l la, epi yo tou prepare l pou ou si w vle. Se te pou Labadi an, se te yon trè bèl eksperyans, kote ke nou bliye tout sa k ap pase Pòtoprens, nou vin enjoy nou nan plaj, paske li difisil pou fè plaj sou wout nò la, ni sid lan pou jan peyi a ye. Epi aprè sa, nan landemen, nou di oke, nou pa t vrèman konn vil lan, an nou fè laviwonn vil la. Men, repwòch ke mwen genyen, se ke vil lan vrèman gen vi noktirn, gen aktivite, men Sans vous cacher, gen anpil fatra tou. Bon, se sa ki vrè definisyon richès nan anpil povrete. Paske gen anpil kote ke nou te renmen. Nou t ale sou boulva la, boulva la li menm, tout moun ki ale Okap nèt konn boulva la. Paske se sou boulva la vrèman n ap konnen tout otèl, tout restoran, tout gran restoran ki Okap. Nou te rive sou boulva la, nou fè soti depi anba rive jiskanlè nan dènye pwent lan, kote ke nou vizite tout restoran ki sou boulva la. Kòm restoran, nou te vizite Cap Deli, nou te ale Boukanye, nou te ale plizyè lòt. E chak restoran sa yo gen mòd de fonksyònman yo. E tout te fè nou plezi tou. Menm kòmsi an plèn ri, sa yo rele atè plat yo, te gen plezi tout sou boulva la. Gen kote ou ka fè ti foto, w ap pran ti van, w ap gen ou fè fas a lanmè a, w ap gade vag lanmè k ap vini. So, se te yon bèl eksperyans, trè bèl eksperyans. M konseye yon moun fè Nò la, e Nò la sèlman ka bay tout peyi an kòb. Paske vi ke gen yon ti aktivite ki sot fèt la, gen anpil touris ki antre, kòb antre. So, si sa te ka toujou fèt, ensekirite a diminye, so sa t ap fè nou plezi anpil, peyi a t ap fonksyone, PIB nou t ap grandi, peyi a t ap mache byen. So, m konseye nou toujou vizite, antre an kontak avèk ti mesye Kite m Moutre w Ayiti yo, Chaser Out, si nou bezwen konn peyi a plis. K ap fèt tout moun, depi w wè nou la, se Espace des Jeunes ki nan kay la. Se mwen menm Pierre Marie, prezantatè Espace des Jeunes, avèk tòt mwen nou. Yes, anfòm, ou konnen sa li deja, Espace des Jeunes nan kay la. Nou menm prezans nou la, se paske nou te patisipe nan yon ekskirsyon ansanm avèk Kite m Moutre w Ayiti, mwen menm avèk Nono. Ekskirsyon sa te tèlman move, bèl bagay, bèl bagay, m te patisipe avèk nèg yo. M sonje jou sa, jou samdi sa, m kite travay mwen pull up nan ekskirsyon sou moto, paske nèg yo te gentan ale, yo pa t ap ka tann mwen. Sa nan sa zòn nan? Yeah, m pull up sou moto, moto ap pase tout wout kraze ansanm avè m, epi m rive yon bèl eksperyans, paske m pa t atann mwen a sa, paske lè m rive nan zòn nan, bèl bagay, bèl akèy, so m ap di nèg yo kenbe la, paske m te renmen eksperyans m te pase ansanm avèk nèg yo. Donk la, kòman w te wè Ah, mwen, kote ke anpil timoun te la menn, timoun lekòl yo, lòt moun m pa t rekonèt tou te vini, nou te manje ansanm, nou te chante ansanm. Tout sa yo te fè m plezi, menn. Men sof ke m anvi ale konn lòt kote yo tou. M te patisipe nan sa Jakmèl lan, avèk Basen Ble. Ou menm kwè w te nan Senmak la? Non, m te nan Senmak la. Te nan Senmak la. Senmak la te vrèman bèl, but kote m ta renmen ale kounye a, menn? Tout moun ap pale de Okap, paske imajine m nan peyi a la, m pa janm al Okap, menn. So, konjonkti peyi fè m pa ka al Okap. Donk, m ta renmen nèg yo mennen nou Okap e m ta renmen fè yon emisyon tou Okap tou, paske moun yo toujou ap di m ke Okap la se yon bèl vil, but malerezman mwen m pa konnen l, so m prè e m pare pou m al Okap nenpòt lè nèg yo ap fè l. Nous sommes dans le département de la Grand'Anse, aussi appelé le grenier du pays. Département connu très riche sur le plan de l'agriculture. Avec l'équipe Explorons la Grand'Anse. Domèn Hyppolite la se yon espas paradizyak ki sitiye a anviwon 2 zèdtan edmi de ayewopò de Jeremi an. Kòm atraksyon touristik ozalantou, gen pon Marfran, ki se yon pon ki trè enteresan, ki sitiye Marfran nan Grandans lan, ki pa twò lwen Domèn Hyppolite la. Se yon espas ki fè pwomosyon agrikilti la anpil, gen anpil plantasyon, gen kakawo, gen kafe, gen mang, gen tout sòt de pwodui ke nou ka bezwen pou n pouse pwodiksyon nasyonal la. E se yon espas depi w vin ladan l pou pase yon wikenn, yon semèn, w ap soti trè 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 satisfè. Gen lanmè a tou, kote ke ou ka rann ou nan anpil lòt il ki pa twò lwen. Se la mer des Caraïbes, ki pa twò lwen espas la. Donk se yon espas ki vrèman atreyan, ke m envite anpil moun vin dekouvri nan Grandans lan. Djaka se yon pwodui ke nou jwenn majoritèman an Tayland e an Malezi. Men nou menm an Ayiti, on retrouve le djaka particulièrement dans le département de la Grand'Anse, spécifiquement à Anse des Nôtres. Djaka se yon pwodui, se yon antioksidan. Djaka se yon anti-stress. Djaka se yon pwodui ki jwe yon gran wòl, se yon fwi ki jwe yon gran wòl dans le système digestif, notamment dans le pansement du côlon. Anpil moun ki gen maladi remontée d'acide, anpil moun ki gen maladi de kolon an, de aparèy dijestif la globalman, ou kapab konsome fwi djaka a. Djaka se yon pwodui rich an magnésium, an manganèz, an fè. Donk sa jwe yon wòl de booster énergétique pou kò w. Jeneralman moun ki souvan sibi oubyen toujou sous le coup de fatigue, souvan ki di ke yo santi kò yo toujou kraze, ki gen anpil anomali ke yo pa konprann, avant même que vous faites de mauvaises interprétations, ou kapab konsome djaka ki se yon ekselan, men vrèman yon ekselan booster énergétique pou kò w. Kakao se yon fwi ki vrèman rich an vitamin E. Bon, vitamin E, ou gentan wè ke mwen ap vle pale de moun, de po, de po spesifikman. Anpil moun itilize kakao paske le cacao ça embellit la peau. E gen moun menm ki menm itilize dans le traitement des cheveux, des cuirs chevelures. Yo fè sa anpil. Donk kakao se yon pwodui ki vrèman rich, ke ou jwenn nan yon pakèt rejyon dans le pays, men spesifikman dans la région du Nord. Spesifikman dans la région du Nord, kakao se yon pwodui ke ou kapab fè l anpil, ke ou kapab itilize l anpil anpil pou trètman de la peau, contre les acnés, contre les taches, contre les démangeaisons, et cetera. Donk, yo itilize kakao vrèman anpil. Se sa k fè kakao se yon pwodui ke nou toujou enterese moun pou yo kapab konsome. Le tom-tom. Tom-tom c'est un produit ke ou, bon, ke ou plis jwenn dans le département de la Grand'Anse également. Paske ladan pa tom-tom ou wè yon aliman espesifik ke moun yo fè dans le département de la Grand'Anse à Jérémie spécifiquement. Men tom-tom se pa sèlman avèk, yo fè tom-tom avèk lam. Men se pa sèlman avèk lam qu'on fait le tom-tom. On fait le tom-tom également avec le manioc, on fait le tom-tom avec la banane, on fait le tom-tom avec beaucoup, mais beaucoup, mais beaucoup d'autres aliments. E tom-tom se pa yon pwodui ke ou jis kapab fè avèk lam, jan anpil moun konprann. Se sa k fè nou toujou envite moun pou yo kapab konsome tom-tom ki se yon pwodui mè, yon pwodui, se lorijin menm, la référence même du département de la Grand'Anse, ou du moins de la ville de Jérémie, quoi. Mwen envite nou vin nan domèn Hyppolite la, vin enjoy nou, vin manje bon mango, vin manje, vin bwè bon kafe, vin manje bon pwodui lokal, vin vizite lanmè a, e nou kapab vizite Pestel tou ki tou pre. Donk, vin vizite domèn Hyppolite, se vrèman yon kote ki pare pou Ayiti pou n dekole. Un projet, une histoire, un rêve qui devient réalité. Un rêve devenu possible grâce à la participation de chacun de vous, qui depuis des années était toujours là pour nous supporter malgré les difficultés quotidiennes de la vie. Être jeune en Haïti et maintenir un rêve demande beaucoup de motivation et d'encouragement. Il y a eu des hauts et des bas, des gens qui n'y croyaient pas, qui pensaient que tout cela était voué à l'échec dès le début. Mais hélas, c'est pas suffisant pour nous décourager. Mais avec la collaboration de plusieurs jeunes talentueux, de jeunes entrepreneurs qui nous ont donné leur apport, ont grandement aidé à l'avancement et à la réalisation de ce documentaire. On ne peut oublier tous ceux et celles qui nous ont supportés à travers notre livre La richesse dans la pauvreté. Car c'est vous qui maintenez ce projet en vie. Nous sommes conscients de la réalité dans laquelle nous vivons. Mais la face cachée de cette île devrait être aussi dévoilée. Ressortir le bon côté du pays a toujours été notre priorité. Vous, vous qui nous supportez depuis l'étranger, un grand merci à vous, car nous savons à quel point ce paysage, ce soleil vous manque. Merci à nos vidéographes, photographes, qui nous ont fourni un travail professionnel. Et enfin, merci à nos proches qui ont toujours cru en nous. Ce n'est que le commencement. Et ensemble, nous allons guérir et redonner espoir à cette terre qui est la perle des Antilles.